E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gen pou yo gad videyo sa. Jodi a se mèkredi, mèkredi 17 desanm 2025. M salye tout moun an jeneral, m salye pèp ayisyen an. E bon, m kontan anpil. Youn nan rezon k fè m kontan anpil, se paske e Fantom li libere. Ok, nou tout ka wè l la, ok. Free Fantom. Epi nou, n ap voye je nou, n ap voye la lejand lan. Ou konprann? Yes. Wè devan, devan se Free Fantom. Ok. Do a nou ka voye je nou, nou wè lejand lan. E m kontan anpil. M kontan anpil paske Fantom libere. E m ap pwofite di Fantom, m pa menm bezwen aprann li sa menm. Pa gon geto li pa ka antre. Si li menm li deside pa vin nan geto yo, se li menm. Men, si Fantom pa, si Fantom vle antre nan geto, pa gon jeneral nan geto ki pral bare Fantom lawout. Paske Fantom travay pou sa. E lòt bagay ki fè m kontan liberasyon Fantom ankò, e ki ban m a reflechi, m kontan paske Fantom libere, men arestasyon Fantom nan vin fè m reflechi anpil sou kòman mantalite ayisyen fonksyone. M ap gade yon nèg tankou Fantom, sonje m te repete sa deja nan dènye videyo m te fè a, m pa bezwen konn ki pwoblèm nou gen a Fantom. M pa bezwen konnen èske kòmsi l malelve, awogan, m pa sou sa yo. Men m ap pale de Fantom antanke atis, pou sa Fantom reprezante. Pa gen on Ayisyen, e mwen k di l, ou ka pa konn tande rap, ou ka pa renmen rap. Pa gen on Ayisyen, ou di Fantom pou l pa konn ki moun ki Fantom nan. Kounye a w ap gade Fantom nan pwoblèm, on ti vòlè, pou fèmen akademi, ou fè ant 6 a 9 mwa, si w pral nan inite espesyalize. Si w pral nan inite espesyalize, ou fè ant 6 a 9 mwa fòmasyon. On nèg k al fèmen akademi, ki pa menm ka fè 6 mwa, yo fout li deyò pou vòlè telefòn. Epi w ap gade on ti vòlè sal tankou Morvan, e se sa k vin fè moun pran Kanada, Etazini, Lafrans pou paradi. On ti vòlè si l te isi ou pa konnen nan ki baz Viv Ansanm li t ap ye. Epi w ap gade ti vòlè sa, e li menm k ap pale Fantom mal. Morvan. Ki moun ki konn Morvan? E kwè se pèp tèt anba a? E kwè se pèp tèt pete a? E kwè se pèp ki renmen moun k ap bay manti a? E kwè se pèp devan dèyè a ki konn Morvan? Aprè gen Ayisyen si w di l Morvan, l ap di w kiyès ki Morvan nan wi. Men l ap difisil pou w di yon Ayisyen Fantom, pou l pa di w Barikad Crew, pou l pa di w on yè Fantom, atis Fantom. Kounye yon lejand tankou Fantom, yon ti vòlè telefòn vin ap pale l mal. M ap voye yon gwo salitasyon tou pou manman Fantom. Manmi cheri m salye w, paske ou konn poukisa m salye w? M sonje m te polisye. Chak mwa dout, chak vakans, m gon chanpyona m konn fè. Epi m t al chèche Fantom pou Fantom vin jwe pou mwen nan chanpyona m nan. M p ap ba nou manti, Manman Fantom pa t menm konn si e polisye m ye, paske m te an sivil. Ou te gen dwa di al te wè pa inifòm lapolis, se sa k fè l ban m respè. M vin kot Fantom, Fantom anndan estidyo l nan ri Nikola. Manman Fantom resevwa m, li di m pitit gason m sa w genyen? M di kot Fantom mwen vini, li di m sa w gen la? M di on chanpyona m ap fè, jodi a e final la, m ta renmen Fantom vin jwe nan chanpyona a pou mwen. Li di m li nan estidyo a wi, ban m al, ban m, ban m, antre, antre. Epi manman Fantom mennen m anndan estidyo a, epi pandan m di yo sa k genyen? M di poze, m di dèyè w mwen vini, aswè a m gen final mwen. Fantom si pou pa menm di m sa menm, m di e pa fòt mwen m pa t ka jwenn ou. Epi l di men men sa k gen, pita bonè bonè. Epi sa w tande a, Fantom debake Dèlma 6 epi l fè yon lòbèy. Lòbèy nan final sa. Men sa valè si w gen gunshot blo blo. M ap rele anmwey pa tire. Fantom di si m pa ka, si pa gen tire m p ap jwe. Yo Babekyou retire kò w nan sa w ye a m tande w pa vle moun tire. Mwen menm se Fantom ki la. Depi m pa ka tire epi pwogram kanpe. Epi sa w tande a tout zam legal. Plo plo. De bal anlè si w gen gan. Yo! Fantom man. Anpil respè man. E m kontan anpil dèske w libere man. E lòt bagay m ap di pou m fini videyo sa. Maten an m ap tande, pa maten an non talè a, m ap tande Mackenson Remy, 4 pa 4 sou Radyo Karayib. M di nou sa m pa tande mòd radyo sa yo ankò. Lontan vre, depi l fè 5 è di maten, m tou pwograme telefòn mwen sou 4 è edmi. Depi l fè 5 è di maten, fò m tande nouvèl sa. Men, lè sa a, m te panse te bagay serye, te bagay peyi. M potko konn se ti bagay moun pa, e ti bagay zanmitay ki t ap regle. Men lè se yon radyo moun pa, yon radyo k ap regle afè pa l, m pa pèdi tan m. Men talè a m ap tande Mackenson Remy ki ap fè entèvyou. E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gen pou yo gad videyo sa. Jodi an se lendi, lendi 15 desanm 2025, m salye pèp ayisyen an endistenktèman. M salye chak grenn ayisyen k ap viv sou bout tè sa. M salye nou. E pèp la, ban m fè n tande ti, ban m fè n tande moun sa, answit m ap pale avèk nou. Men son rapè, Fantom pa zanmi m, men son rapè, li anndan fanmi l. Depi son bagay moun pran kou, moun li konn panse k renmen l lan epa li renmen l. Moun li konn panse k rayi l byen lwen epa ou pa rayi l. M ka pa vle kole, m ka pa vle kole avè w men m pap rayi w. Paske m pa kwè nan lajan, m pa pral rayi moun pou lajan. Si m gon bif a nèg sa e nan bif rap avèk move mesaj. Men misye rete yon atis ayisyen. Aprè aprè aya ke nou te frape la nou te mande Free Fantom. Yè nan life mwen an se mwen m ayisyen. Lè map gad Facebook, map gad TikTok, map gad tout lòt bagay yo. Map gade menm Japou sa konn ap radote. Pè Johnny santi yo rele rablabla, Fantom papa rap, ranse, youn paka fon pòs pou ta mande freedom. Poutan lè Vice Cartel nan prizon yo mande freedom pandan Vice Cartel li menm e nan mouvman gang, e nan mouvman sakrifye moun anndan chanm lakay li. Lè Buju Banton nan prizon Ayisyen mande freedom pandan Buju Banton yo te kenbe ladwòg. Sa vle di Ayisyen an son rejè pandan lè yo met Boulos apèk nan prizon wap wè pòv la ap di a podyab nèg sa yo pa konn fè mal moun de koulè sa yo. Sa vle di ki pwouve nou Ayisyen an son eta medyòk, yon eta skwè mantal, afèk gade yon nèg kal kwè nan pèp ki twò ap chante, ki twò ap pot mesaj pa janm kwè nan fatra sa yo. Toujou konekte w avèk zansèt ou konnen yon misyon ye paske sou latè nèg ki konn tèt la konnen l vin fè yon misyon apre pou l vire do l. Afèk gade l al pèdi nan pitit, nan madanm, nan pèp, nan fatra sa yo e nan mouda l. Paske tann dat y arete misye la, ou pa wè yon pòs kot Guy Wewe, kot Carel, kot tout nèg yo. Kote tout nèg ki konn ap fè mouvman yo, kot nèg misye te nan sa yo rele Che Marel la, kote yo? E kot tout pèp la ki gen tiktok nan menl? Pou sa 50 milyon nan nou pa fè tiktok poun di free fantom. Paske lè dominiken gade, yo konn misye son atis. Lè yo aretel nan kondisyon sa, ankenn moun pa pale de li, yap pran yap pran misye pou moun pa anyen. Konprann? E kounye a misye tou kote li ye nan bawo a fòl konsyan tou ke Fòl pran lòt mete on fizi zepol chanje fizi zepol paske pèp kaka sa son pèp fatra son pèp ki pa gen ankenn love pou ankenn moun tankou li non bif a atis lè atis sa nan non fantom pa zanmi. Ok e nèg sa nou ap tande ki tap pale a la ok li rele pasa pasa ok moun ki tap pale a rele pasa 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 m te respektew M vin plis respekte w. M pa pral di m renmen w. Paske w konnen pa sa pa sa w ye. E nèg ki pa janm fè masisi. Ou konnen m pa pral di m renmen w. Men pa sa pa sa, m te respekte w, m vin plis respekte w. Sa k fè m fè videyo sa? Y arete Fantom, gon gwoup moun lè yo an difikilte, gon gwoup moun ki la pou fè solidarite avè yo. Gon lòt gwoup moun lè yo an difikilte, ki mele m. Y arete Fantom an Repiblik Dominikèn. Poukisa y arete Fantom? M pa konnen. M pa pral pale de poukisa yo arete Fantom. Èske yo arete Fantom an byen? Èske yo arete l an mal? M pa pral pale de sa. Men, atis la, moun Fantom ye a. Fantom pa yon atis? Fantom pa yon gwo atis ayisyen? Ann ale mesye, n ap pale de mizik, n ap pale de rap. An Fantom pa yon gwo mizisyen ayisyen? Men lefè ke Fantom gen tanperaman pa l, lefè ke Fantom se yon nèg yo toujou estime li malelve, li awogan, yo ba l tout kalite defo. Lefè ke nou gen pwoblèm sa yo avèk Fantom, jodi a li an difikilte. Jan n tande Pasa Pasa di a, ki moun ki fè solidarite a Fantom? Kot tout atis yo? Poukisa tout atis pa leve kanpe? Poukisa pa gen mouvman atis, atis k ap antre an Repiblik Dominikèn? Kounye a sèl grenn pretèks nou pral pran, bon se nou menm ki fè Fantom kouri kite peyi a. Se sa m konnen nou pral di. Lefè ke se mwen ki fè videyo a. Lefè ke se mwen k ap pale de sa, pou nou defann tèt nou, nou pral di bon se nou menm ankò, e kwè e Viv Ansanm ki mete atis la deyò k fè l kouri ale. Men Fantom, li pa yon atis ki fè nou tout atis la nèt, nou pa leve kanpe pou li. E m pral repete sa sou Fantom. Eske anpil moun konnen lapè ki fèt Dèlma 30, lapè ki fèt Solino a, Fantom se premye moun ki rele m kòm atis, ki rele mesye Solino yo, ki rele mesye Dèlma 30 yo, ki di mesye fè lapè.